Sista! Sista! Oh, poukisa w frape tèt mwen konsa? M ap rele w w pa vle reponn. Vin m pale w. Kisa pou fè? Vini! Antouka. Men mwen, kisa pou fè m? Ki kote ou sòti? M te sòti. Sòti al ki bò? Kay zanmi m. Kòman kay yon zanmi w? Ou pa konn papi pa dakò? Wi, m konnen papi pa dakò, men fò m sòti tou. Ebyen, lè l vini, kisa w ap di l? M ap ba l yon manti. M pa dakò manti a non. Ebyen, m ap ba l manti a mwen menm. Ebyen, ok. De fakilte a m pral pale w la, wi. Wi, m aprann sa, wi, fakilte a gen pou l ouvri demen. Ah wi, m tèlman ap panse avèk moman sa paske papi pa janm vle kite mwen sòti. Wi, papi ap rezone m pa janm ka sòti depi pa gen lekòl. Ebyen, depi demen n ap kòmanse la, wi. Eh, plezi k pral genyen. Ebyen, ok, ale non, paske m ap kouche, n ap tann papi vini. Dakò cheri. N ap travay pou konte. Ok. Pa bliye manti a non, m p ap bay li ankò non. M ap bay li. Ebyen, dakò cheri. Dakò. Bon, depi maten tifi yo bay pou Flò sa, bon, kote l ale menm? Depi maten l al achte yon bagay li poko janm ka vini. Woch, tifi sa, anfen. Depi maten l al achte yon bagay, m poko janm ka wè l. Ala e pa li l ap fè la, w ap bezwen lòt. Ooh! Kòman w ye la, kouzin? Depi maten w al achte yon bagay, ou potko janm vini. Kote w te ye dat sa a? Oh, pa t se lavil la m t ale? Kòman lavil la w t ale? M konnen lavil la w t ale, men poukisa w pran tout tan sa a? Oh, m gen dwa pran tout tan sa a, wi. Enben kote w pote yo? M pa jwenn anyen lavil la non. Sa k pase menm? Bagay yo twò chè. Ou pa t al lavil la monchè? Oh, lavil la m t ale, si bagay yo twò chè. Pandan m lavil la, ou konn ak kisa m ap panse la? Avèk kisa menm manman? Avèk de medam yo wi. Oh, kiyès sa? Melda epi Nanda. Oh, sa k genyen menm? Depi lè inivèsite a fèmen an, nou pa janm wè yo. Se vre wi, m pa bezwen wè la. Pafwa yo tèlman jalou nèg sa anfen. Wi, men nou oblije al wè yo. Men kilè w panse nou ka al wè yo la menm? Nan 4 è. Ebyen, nou pral wè nan 4 è? Wi. Ebyen, al fè manje a non. Bon, ban m deplase pito, wi. Ebyen, ok, dakò. Ok. M ap tann ou. Ok. Sa m pa konnen non men m ap sere lopital. Dèyè a. Dèyè a. Fèt soti la. M apèn rive lakay mwen la frè. Antouka pa gen pwoblèm n ap pale plis. Hello. Yeah. Anfòm mwen la. Ki bagay ou pa dakò a la? Pa gen pwoblèm. Kòman Bon sa va? Hey, kòman nou ye? Nou pa fè mal non. Kòman aktivite yo ye? Pa mal non, e ou menm? Nou pa fè dezòd? Non. Ah, m konnen m pa nan rans mwen menm. Nou konn sa wi. M pa play. Nou konn sa. Pa devan pitit fi m m pa jwe you know. Ok? Èske nou manje? Wi, e ou menm? Bon, ou konnen. Travay la di medam, travay la di! Nou konn sa wi depi se an Ayiti ye. Ha! Konnen djòb an Ayiti pou jwenn li fò redi. Wi. E ou fin jwenn djòb la pou redi fè l, pou touche s on lòt bagay. Ah wi nou konn sa wi. Anyway, sa m ap di nou, mwen gen 2 timoun m ap leve san manman, ok? Wi. Kisa li ye? Lè n al lekòl, okipe afè lekòl nou. Dayè, nou sot lekòl, nou jwenn manje, pa vre? Wi. Kisa nou, di m, di m kisa nou pa jwenn? E kisa k fè nou pa alèz? Nou alèz, nou alèz, nou alèz. Enben, pa gen pwoblèm. Nou konnen m renmen nou anpil. Wi. E pa fè m fè kòlè. Non. M konnen depi nou rive nan stad sa la a, nou bèl timoun, nou pral bezwen gen mennaj, e pa vre? Non, m pa. Enben, m pa voye n al dè mennaj. Enben, papi, fò nou gen mennaj tou. Fò nou gen mennaj kisa? Sa w ap di m la a? Mennaj kisa w ap di m la a? Si w bezwen gen mennaj, w ap kite kay mwen, oke? E pa nan kay mwen w ap vin gen mennaj la. Pa tape la ou menm, papi ap pale w ap reponn. Ou toujou pi cho ou menm. Epi fè atansyon tande. Ou pran kalòt tou wi. Ok papi. Epi ou menm ou pi gran veye l pou mwen. Oh jan ki chalè sa m ka veye. Jan ki chalè kisa? M di w pi gran veye l mwen w ap di. Bon lè pale avè l li pap koute m lè fini. Bon Ebyen ok. papi Ebyen ok. Nenpòt sa k rive l m pa la se ou k pi gran pa veye l pou wè. Si te pa nou menm k ap pase nan menm panye. Ou tande ou menm nan. M voye nou lekòl, m pa voye nou al de gason ok. M ba nou tout sa nou bezwen. Lè nou ka renmen pou nou renmen. Èske n tande sa m di nou an? Nou tande. Ebyen ok. Ki manje nou fè la? Pwason. Ouf. Ebyen, al prepare yon ti bagay mwen non pandan m pral benyen. Ok. Pa gen pwoblèm. Ya. Ah monchè, nèg la wi menn. Kote Kenny menn? Bon, e, misye te Pòtoprens menn. Misye te Pòtoprens men, alèd de bagay e konfinman sa a, bon, misye oblije rete andedan paske misye pè soti menn. Misye pè soti, bon, ou konnen se sa e reyalite a ye. Se toutotan w ap kontre avèk moun, se plis maladi an li menm l ap pwopaje. Bon aprè sa kisa w regle menm menm pou afè inivèsite sa? Byen ke nou konnen bagay yo te vin kanpe la, men èske w pa toujou akselere, toujou frape? Wi, m akselere, ou konnen inivèsite a la, m ap tann li. Enben e sa l ye menn. Bon, nou kwè nan chanjman ki pral pote pi devan menn pou peyi an. Bon ou konnen se nou menm, se nou menm ki demen miyò a oke. Se nou menm ki pou degaje nou, akselere travay, etidye. Paske menm lè ke nou wè tout pwoblèm k ap konfwonte nan peyi sa a, men nou menm nou pa ka bese lè bra. Oke? Fò nou toujou akselere pou nou ka devni yon moun de byen. Bon, apre sa, e, mwen gen yon bagay pou m di w wi. Sa l ye la? Kenny ap vin jwenn nou nan inivèsite. Oh! Kenny ap vini nan inivèsite a? Wi freo. Oh, enben, n ap fè l ansanm. Ah, n ap Baz la p ap kraze non. Ah, n ap pral frape. Enben, Kiki, men sa n ap fè, paske ou konnen m prese la, kòm ou prese tou, m pa konn ki kote ou prale. Bon, pa gen pwoblèm non menn. Ya. Tèks mwen. M gon moun k ap tann mwen lòt bò a la. Enben, pa gen pwoblèm, kolòn. Enben, pa gen danje freo. Ok, n ap pale. Ok. Ou dakò a sa papi di a? Non, mwen m pa dakò, si w dakò wi, mwen m pa dakò. M pa dakò non, men m pa di l anyen pou l pa fache. Kounye a pou nou nan fakilte epi pou papi pa dakò pou nou renmen, poukisa la? Li menm ki konnen. Antouka, mwen m pa dakò mwen menm. Manje la, la M ta swete lè l ap pale ou pe bouch ou la wi, ou konn Men kòm si m pa dakò bagay, m ka di papi m pa dakò l wi. Ap fèmen bouch ou an ka. Rantre! Oh! Gade yo! Gade! Kòman w ye cheri? Vini, vini, vini. Vini, oh. Oh, chita. Chita. Gade yo. M tèlman te anvi wè nou. E mwen menm. Se apèn frè ap pale avè m la, l ap pale m de nou, bagay sa yo. Kòman nou ye menm? Nou la, n ap fè bèl moun, mwen bèl bon, nou pa janm sòti. Enben se lè sa nou pi bèl. W pa konn lè moun fèmen anndan kay toujou bèl. M gen zen pou nou la, Ki zen? Ou cho? Oh oh, sa w gen la ou menm? Zen, Talè ou menm ap pale avè l. Sa pa koze, sa w genyen? Bay zen an. Timoun ap pale epi. M sot wè Kiki la, l di l gon nouvo zanmi l k ap vin nan fakilte a. Bèl, se sa m te bezwen. Sa w gen yon cho konsa, papi ap tchwe w wi. Oh oh, tout sa pa vle Kiyès ki te touye papa l? M pa konnen, nou pa bezwen di sa non, se papa l ye, se Wi, kiyès ki ki sa menm, Flo? On zanmi l non wi. M ta anvi wè l. Kòman l rele? Li rele Kendy. Waw, bèl non wi, sa w wè? Bon bagay. Ti piti, m di bon bagay konsa, papi pral touye mèt Danèt. Pou l touye m, sa k te touye l li menm? Hey, ebyen ok, m la, m ap swiv. Bon. Bon, nou p ap rete non, n ap plis pase nan ale. E nouvèl la ou te vin ba li? Wi, nouvèl la, m te pot pou nou. Ebyen ok, kòm ou gen nouvèl la kounya. M kontan wè nou wi medam. E mwen menm. Demen la, fakilte a dwat wi. W ap di? Ayayay. Plezi nèt. Bye bye manman. Dakò. Ale, pase bòn jounen. Nou menm tou. Ok.